Bonswa tout moun, non pa m se Judney Saintilus, byenvini sou Tele Trip, se emisyon pa nou an, Di m. Se premye sòti nou pou sezon an, se premye premye sòti nou. E jodi an nou pral fè yon bagay tou nèf, tou cho, tou bo e tou nouvo. Alors, nous avons avec nous aujourd'hui Penny Zerve comme invité. Bonsoir Pen. Bonsoir Judney. E se yon plezi pou mwen avèk nou pou premye sòti emisyon an. E avan m te yon ti jan strese paske m pa t vrèman konnen kisa k ta pral genyen nan emisyon an. E jiskaprezan m pa twò konn anpil bagay tou, men m vrèman vrèman m ka di ant strès avèk kontantman, se vrèman yon lonè pou mwen pou m avèk nou. Dakò Pen, nou kontan wè w tou, Tele Trip kontan wè w. Passons maintenant à la présentation. Pen pral pale nou de kiyès li ye, kisa l ap fè nan vi l, ki bò l soti. Pen, di m, di m, di m kiyès ou ye? Mwen fèt Tigwav. M fèt Tigwav. Mwen, nan moman la, m ap etidye Lekòl Nòmal Siperyè, Lèt Modèn. E sa gen 2 zan depi mwen desinatè pwofesyonèl. E se, an gwo, se de aktivite sa yo ki okipe lavi m. Pou mwen, se vrèman yon plezi paske mwen renmen sa, mwen renmen domèn mwen ap etidye an e mwen renmen fè desen tou. Ann pran ti kout poz pandan ke n pral gade reyalizasyon Pen yo, s on gwo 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 bout tonton gason ke Tigwav genyen. Alò, ann gade! Mezanmi, kòm nou ka remake sa, Pen s on gwo tonton atis, talè a nou sot wè tout sa li reyalize, tout desen ke li reyalize. Il faut vous dire que c'est un grand portraitiste, se pi, bon, m te ka di se youn pami gran ki genyen nan Tigwav an tèm de desen. Anvan n ale pi lwen mezanmi, pa bliye abòne w avèk chèn YouTube Tele Trip lan, aktive klòch notifikasyon an, like e pataje. Pen, jodi a w pral pase anba 3 gwo moulen. Premye moulen an se kesyon pou lapè. Dezyèm nan se kesyon pou lagè. Twazyèm nan se defi jounen an. Ou pa pè? Ou pa pè? M poko pè. Dakò, n ap pran yon ti kout poz epi n ap retounen. Nou antre nan manman koze a. Pen, premye kesyon m pou ou jodi an se, ki pi gwo pasyon w? Ok. E, pi gwo pasyon m kapab di se li. Mwen renmen li anpil. Mwen renmen li anpil. Ok. Ki liv ki te plis make w nan jenès ou? E, ki liv ki plis make m nan jenès mwen? M ap di san ezite, Cathédrale du mois d'août de Pierre Clitandre. Ok. Alors, on fait place maintenant à la deuxième question. Pen, ou di m ke w ap etidye lettres modernes à l'Université d'État d'Haïti. E ou se desinatè pwofesyonèl. Di m non, entre deux bagay sa yo, kisa ki ba w plis kòb, ki rantre w plis lajan, ki pi randab? Ok, kesyon sa. Anfèt, nòmalman, yon nòmalyen siperyè, e nou oblije al fè kou. Men pou mwen, m te chwazi desen e par hasard, desen vin, e m pa t panse ke m ta pral fè desen pou li pote kòmsi yon mwayen ekonomik. Men kou m kòmanse travay, epi travay yo vin enpresyonan, e gen moun ki enterese, epi yo ban m travay pou yo. E jiskaprezan, se aktivite sa ki vrèman nan vi m, ki parèt ekonomikman pi aktif. Kounya la, nou pati pou twazyèm kesyon nou nan ribrik lan. Pen, di m, di m non, ki manje prefere w? Manje prefere m se diri, sòs pwa, lalo. Mwen renmen lalo anpil. Waw! Pen, m konnen w pa nèg Latibonit, kòman w fè renmen lalo konsa? Manman m fè l tèlman byen. Ok. Katriyèm kesyon, Pen. Ki relijyon w? Ki relijyon w, Pen? Di nou non. Ok, ki relijyon m? Kesyon an konplike, paske mwen, m pa gen anpil kòmsi done pou m defini pi byen konsèp relijyon an. Men, si nou ap pran kesyon sa nan sans oryantasyon espirityèl, mwen ap swiv Bondye lavi an. Donk se yon gwo bagay pou mwen. Bondye lavi an. Waw. Se enspiran tou sa. Kounye a la nou pral pase a senkyèm kesyon nou nan ribrik lan. Pen, ki film prefere w? Film. On ti jan difisil, m tèlman gade. Oh, gon film ayisyen yo fè, e Musca Group fè, ki rele Kafou. Kafou, m renmen Kafou anpil. Waw. M renmen Kafou anpil. Se yon trè bèl film, menm si ke m poko gade l, men m santi ke l bèl. Ah, li bèl anpil, li bèl anpil. M konseye w gade. Kounya la nou pral pase nan question pour la guerre. Je vais te faire la guerre, Pen. Ou pare? Je n'y aurais pas cru avec une telle compagnie, alors. Oh non, m ap fè w lagè. Menm si w pa t kwè sa, men m ap fè w lagè. Monchè. N ap pran yon ti poz, mezanmi pa bliye abòne avèk chèn nan, like, pataje, aktive klòch notifikasyon an. N ap tounen talè. Baw! Kisa w konn fè? Kouman sa m konn fè a? Ou pa konn deklame, ou pa konn chante, ou pa konn danse, ou pa konn fè teyat, ou pa konn bay blag twa. O o, danse, teyat, pwezi, bay blag, e koze pa m wi. Alòs, Tele-Tip ap prezante w yon konkou pou vin vann talan w, vin fè sa w ka fè, vin montre m sa w ka bay. Soti 10 rive 25 jiyè 2020, voye yon videyo kote w ap ekspoze talan w, voye l pa WhatsApp sou 46 57 28 73 oubyen par email sur teletriphaiti@gmail.com. Epi moun ki genyen ap gen 100 dola US ak anpil bonus! Yes, yes! M deja chanpyon! Let's go, go, go les amis, ce sera juste pour trip! Première question de la rubrique. Ou prè? M pare. Ok. Ok. M espere ke kè w p ap bat fò. Pa twò. Pen, èske w gen mennaj? Ofansivman. Non, m pa gen, m pa gen. Oh, les filles, Pen est un cœur à prendre. Non, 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 non. Oh. En fait, c'est pas, bon, qu'est-ce que je pourrais dire en cette situation? Je pense qu'il y a des priorités. Certes, c'est nécessaire, mais il y a des priorités pour ce moment, en ce moment, donc. Wow. Kè m fè m mal pou nou, timoun. Menm si lapli a vini pou l fè n lagè nan ribrik pou lagè lan, nou p ap bay legen non, Ben. Nou p ap bay legen. Fò m poze w kesyon m yo. Dezyèm kesyon m pou w, Pen. Èske Pen konn fè ti animal? Ti animal. Ti animal. Wi, animal. M pa konprann. Man! Ou konprann kounye a? Ou konprann kounye a? Kounye a reponn. N ap tann Pen, n ap tann Pen pou l reponn nou sa. Ou pa vin pou lapè vre? Non, m pa vin pou lapè jodi a menm. M konn fè l, m konn fè l. E ke w pa gen mennaj? Epi w konn fè l? M pa toujou pa gen mennaj. Ah, ok. Twazyèm kesyon. Nou pare? Èske n pare? Èske nou pare? Pen, èske ou te konn vòlè? Èske Pen te konn vòlè? M panse kesyon yo. Kisa? Ou pa jwe ak kesyon yo non. Non, nou pa vin pou jwe nan Teletrip, nou pa jwe nan di m, se di w ap di m, di m. Wi, sa rive m, sa te konn rive m. E ou ka mete yon 5 goud sou tab la, yon 20 dola nan pòch, ou sonje kote l ye, epi ou pran w al regle koze jèn gason. Ok. Sa konn rive. Pen vòlè pou tifi. M konprann. Koze jèn gason, m achte jwèt. Pen vòlè pou tifi. Non, m te konn achte jwèt pou m jwe. Ou di m koze jèn gason, depi se koze jèn gason, se pou tifi. Pou achte ti flè, ti kat. Ok, Pen. Katriyèm kesyon, Pen. Katriyèm kesyon. Pen konn bat fanm? Èske Pen konn leve men sou fanm? Ok. E sa poko rive m. Sa poko rive m. M te twouve m nan yon sitiyasyon kote ke menm moun ki sa te enplike an, panse m te ka fè sa. E m rive metrize m. Sa k fè m di, m pa kwè sa ap rive m. M pa kwè sa ap janm rive m nan vi m. Ok. M pa kwè sa ap janm rive m. Pen a un grand cœur. Je m'efforce. Ok. Senkyèm kesyon, la toute dernière question dans cette rubrique. Pen, ou konn monte Kap? Oh wi, oh, tout ti, majorite timoun ki. Ahan, èske w konn monte Kap a yon sèl bwa, Pen? Kap a yon sèl bwa? Ou wi. M pa janm wè bagay konsa nan vi m. Ou pa janm wè sa? Non, non, non. Èske Pen konn mastirbe? Se sa la kesyon. Di nou non, Pen, di nou, di moun yo. Di nou, di m, Pen. Ok. E 70% gason fè l. E, well, ka di, je suis modestement de cette majorité. Oh, wi! Pen ap navige. Timoun, Pen ap navige. Pen konn mastirbe, l ap navige. Non, à une époque, et bon, sur mesure, il faut, l'excès en tout nuit, donk fò mezire toutfwa, e kèlkeswa abitid ou ta genyen nan vi ou, fò mezire l. Tankou Trouble Boy di, mezanmi, li fè l a demen. A demen, l ap jere demen, li fè l a demen. Ou pa nan peye enpo, ou pa nan peye DGI, ou pa nan. Ou pa peye taks. Pen, èske w konnen gon gwo tonton defi k ap tann ou dèyè a? M sanble gon ti ide tou piti. Ok, paske m te gentan di w sa deja. Mezanmi, fò m di nou, si nou ka la jodi an, se gras avèk sponsò nou yo. Nou gen Rubos Boutique, Jacob Laforêt, Laba, la famille Louinès Jean-Jacques, Francky Michel di Canavao, avèk Ricky epi Manfred, sans oublier Kervens Bell. N ap pran yon dènye ti kout poz pou nou retounen sou defi jounen an. La defi jounen an pral dewoule. Pen, m sipoze ke ou fè spò, ou al nan gym, paske mwen. Men ni, men manman koze a. Pen pral fè 10 ba fiks pou nou, mezanmi. 10 ba fiks. San pran poz. Nou konprann? San pran poz. Pen, à toi. Jan m wè bagay sa wo la. Wi la. Nan planche sa, li pa twò wo. Ah, men se defi an li ye, se defi an li ye. Tu n'as pas le choix, mon cher. Èske ou gen dwa refize defi an? Non, ou pa gen dwa sa, paske se nan emisyon. Èske ou pa ka fè l? W ap ka fè l kanmenm, Pen. W ap ka fè l. E se si w fè desen, si w vle. Ann konte avè m, mezanmi. 1, 2, 3, 4, 5. Oh, li pa fè 5 nan, non. 5. Mezanmi! Mezanmi! Nou rive nan bout emisyon an, mezanmi, nou te kontan gen avèk nou Pen nan premyè sòti nou, menm si Pen pa t fin reyalize defi an, men li te pèfòman, li te ase pèfòman. Pen, kòman w te viv eksperyans lan? Se vrèman yon bèl eksperyans e se premye fwa mwen rive sou yon plato, gen pil trip sa. E mèsi Teletrip. E mèsi a ou menm Joudny ki prezante emisyon an, se vrèman yon plezi. Mèsi pou envitasyon an ke ou te aksepte, ou te onore, mèsi anpil. Nou te kontan genyen w sou plato Teletrip. E fò m di nou sa, mezanmi, pou nou ka gen plis videyo, plis emisyon, abòne, epi aktive klòch notifikasyon an pou nou ka toujou jwenn videyo, pou nou ka toujou, toujou, toujou swiv sa Teletrip ap fè. Nou te nan Otèl Vila Banyen jodi a pou nou te reyalize bèl emisyon sa a. E dèyè kamera a, se Ruben Jean Jacques e n ap di l yon gwo, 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 gwo tonton mèsi paske se li k ap ba nou bèl imaj sa yo. E bon, n ap di nou a la pwochèn pou yon pi bèl, pi bèl emisyon avèk yon lòt envite, yon lòt envite pou yon bagay nòmal. Paske Teletrip se sa, Teletrip se pou ri, Teletrip se pou ou, Teletrip se ou, Teletrip se mwen, Teletrip se nou tout. À la prochaine, je vous aime.